Mo, èske w serye? Èske w bezwen mennaj vre? Ou serye? Ya, m serye. M pa ka vin isi. Nan lese jwe w ap jwe. Bonswa, mesye, ki kote w ap gade Blenda? Mwen byen. Bonswa Blenda, kòman w ye? Kòman w rele? M ap gade w depi Florida. Jan Jan, ou gen bon jan? Jan Jan. Dakò, ki laj Jan Jan? Ah, pafwa, sa depan. Ok, ou gen pitit Jan Jan? 35 an. Pardon? Dakò. Èske ou gen yon timoun, èske ou avèk manman? Sou metye nan. Ok, depi 3 an, Janjan ap viv pou kont li. Ki jan de relasyon Janjan ap chèche? Depi 3 an, wi. Yeah. M bezwen yon moun. Yon moun pou ki toujou la pou ou. Ki pou toujou la pou mwen. Men ou menm tou, m panse ou menm tou fòk ou la pou li tou, se pa bagay lan pa sans inik. Yeah. Pafètman, si m rele, m panse ke se paske m ap chèche pou m la pou yon moun, epi m mande sa m bezwen an, wi, petèt. Nòmalman, ki jan de relasyon w ap chèche? Ok. Bon, kanmenm, se de moun, se de moun ki renmen. Yon relasyon, de moun k ap viv ansanm, ki vle avanse. Fizikman palan, ki jan de fi ke w renmen? Relasyon serye, an un mot. Fi ke mwen. M ap ba ou 2 minit pou poze demwazèl sa ki akote w lan kesyon. Talè, Momo, kisa w fè nan vi w kòm aktivite pwofesyonèl ou? Ya, m kwè tout moun konèt mwen deja sou Facebook la, mwen se Momo, ok, non, vrèman non mwen se. Jodi a m te byen kontan pou mwen te patisipe, paske m te toujou konn ap swiv. Jodi a m di, m prè pou m pran yon chans. Paske, m toujou kite pou moun nan viv avèk volontèman. Paske kote m ye a Indiana, m pa soti, m pa mache. Mwen pa kontre moun. Paske mwen prèske pa gen zanmi tou epi m pa mache. Ok? Mwen se Modeline, jan wè m di nou an, mwen gen 30 an. Ok, so, m gen pitit. Mwen sèl a pitit mwen k ape viv. Ok, so, mwen bezwen yon bon moun pou ki vle viv. M pa nan griyen dan. Deja tout sa m ta bezwen nan men yon gason, m gentan genyen yo. Ok, m gentan genyen yo. Ke se yon moun serye, se yon moun ki respekte moun tou. Pou nou kenbe men ansanm avèk sa mwen ye a, paske sa mwen ye a, se sa. Èske w gen kesyon pou mesye an, Momo, epi mesye an pral gen 2 minit pou l poze w kesyon pa li? Ya, li kapab poze m kesyon. Mesye, 2 minit pou poze Kesyon m gen pou li, ki kote li ye? Ki kote li ye? L ap viv Florida. Oh, Florida, m pa tèlman wè figi l byen non, kòmantè an ti jan bare m. Mwen Florida. Pase ou konnen kote m kanpe. Retire kòmantè yo. Kote m kanpe a, m kapab etidye moun nan. San mank. Wi, se sa, se sa m konnen. Ya, si moun nan gen moun, si l pa gen moun, m ap konnen tou. Wi, se sa, se sa. Mesye, èske w gen kesyon pou Momo? Ok, kesyone mesye an si w gen kèk bagay, kèk kesyon ou sipoze ou vle poze. Non, petèt ou te mande l pou l kesyone m avan. Ki laj ou? Li di. 35 ans. Ou di ou fè 3 ans, ou fè 3 ans ou pa gen moun ditou oubyen ou fè 3 ans ou te gen mennaj oubyen ou pa gen? Yeah. Bon, nan 3 zan, sa pral depan ki relasyon yo ye, m pa t ka fè 3 zan, m pa gen moun, m pa gen moun. Ah ben ok. So pou kounye a ou pa gen moun? Ki alantou mwen. Sa se, se, Ou pa gen moun. Ok. Non. Ou gen pitit? Non. Ou gen youn. Ok. Yeah, mwen gen youn. Se tou? Se tou? Ya, se sa. Mentnan se ton tou, mesye. M pa bezwen rive pi lwen paske, ou konnen, defwa, lè ou pa ka twò pike moun nan jan pou ta dwe pike. Dakò. Mesye, ou poze, ou pa gen kesyon pou Mo? Allez-y, allez-y, allez-y. Yeah, m chaje kesyon pou Momo, si w ban m chwa. Bonswa Momo. Non mwen se Jean Jean e ke m kontan rankontre w sou live lan pou ke Ou gen 2 minit pou nou fè ti pale antre nou. Petèt m pa konnen egzakteman konbyen tan y ap ban nou pou ke n fè ti pale. M ap viv Indiana. 2 minit, ok. E kote w ap viv Momo? Anpil. Ou jis gen pitit, se tou. Ti gason pa kapab li al li al bay. Men ou gen pitit. Ki pa deranje ki pa ki pa deranje ki pa deranje ditou piske nou tout te pase pa timoun e ke timoun yo gen yon laj pou yo rive petèt ou pa konn sa y ap ye se trè byen ok. M pa gen anpil tan selibatè, m p ap bay manti. M ka gen yon 4 mwa. M panse ke piske ou pa di ki jan de moun w ap chèche, mwen pèsonèlman m te di w ki jan de moun m ap chèche. Èske nan sa ou m di a, ki pousantaj Bon, m te gentan di l deja, se yon moun ki respekte tèt li, ki gen respè ni pou fanmi ke m gen la, paske se mwen a pitit mwen senpleman k ap viv, se mwen sèl. Pa gen moun nan antouraj mwen la, se mwen sèl, ok. Depi w gen respè, ke w konnen w renmen m tout bon vre, so nou mache, li pa yon pwoblèm. Ou pa bezwen poze. Dakò m nan fè nwa. Bon, petèt, ou menm, se tout sa m t ap chèche yo, m panse ke si sa match, nou pral fè lawout ansanm, piske jan w di m ou ye a, moun ou bezwen an, se mwen menm li ye. M panse ke nou ka fè lawout ansanm, Momo. Waw! E ke petèt Blenda toujou di kote m ka kontakte oubyen kote ou ka kontakte m, men mwen menm pèsonèlman, m tèlman vle sa, m pa bezwen Blenda mande pou mwen, m oblije mande sa k ap fè m byen. 3 17. Men li se yon moun Facebook li ye. M se yon moun ki tout moun konèt, ou pa tout moun ap di Momo Momo, tout moun konèt mwen. Ou ka avèl ou pa piblik, sa pa yon desizyon pa w. Mwen pral piblik, piske se tout moun ki konèt ou. Sa vle di ou ka ansanm avèl ou, si w pa vle, li pa ka pran li di w ok m mete w la, non. M ap vle sa. M ap vle madanm. Ok, madanm ou mete w piblik, that's all. M ap vle madanm mwen. M ap vle madanm mwen mete m piblik. Dayè Momo se yon bèl fanm. M ap anvi akonpanye li pou ke, you know. Mwen menm? Kote w sòti Ayiti? Kote w sòti Ayiti? E ou menm, kote w sòti? Yeah. Kap Ayisyen, ok, se sa m t ap chache. Pa gen pwoblèm. Jèn poul si yon gason konsa li vrèman enpe difisil. Pou Yeah, m panse ke m ap aprann renmen sa. Paske anyen pa ka anpeche. Mesye, wè menm pale, mesye ap pale, wè menm manman gentan tou dous la, wi. Ok. M poko gen, m poko gen telefòn, m poko gen telefòn nan, m panse ke e se sa m ap tann. M panse ke sèlman w ap di m orè w pou ke si m ka ekoute tout lè, lè w pa okipe kèlkonk, paske lè m damou m konnen sa, nèg Okap. Ou ka santi w, ou ka santi w, ou ka santi w nòmalman, bon m di w, nèg Okap jalou, ok, m renmen sa tou, nèg Okap jalou, mwen menm tou. Etan ke m te soti Okap tou, paske m pa gen fanm ki jalou pase m. M jalou anpil tou. Ok. Sa vle di ke Bon cheri, m pap ba w manti, jalouzi ke ou pral fè pou mwen, se lanmou kòmsi w ap santi, w ap fè m santi jan w ye pou mwen. Dayè, gen yon fanm tankou w, m santi w ap sifi pou mwen. Ou pa okipe w de mwen kòmsi ka pral di, w pral doute èske m se nan sa, sèl nan sa. Lanmou tèlman bèl, se yon bagay ekstwòdinè. Lè w tande yon gason k ap degaje konsa, sou ti mesye ap, l ap pale avèk yon emosyon, waw. Yeah. M renmen sa, ok, m renmen sa, epi kè m kontan tou, epi m swete ke tout bagay byen pase. Pase byen, yes, yes, tout bagay byen pase, kidonk, Momo ba li pou jan l ap antre an kominikasyon avè w. Yeah, se sa. Janjan Kap Ayisyen Klas, son òm de klas wi. Janjan Kap Ayisyen Klas. Dakò, e alò kòman n ap fè pou separe, kòman n ap.